Ak televize, m ap salye medya an liy yo. Aprè kriminèl, si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri yo, fin asasinen prezidan an anndan lakay li nan Peleren, yo pilonnen konstitisyon 1987 la e yo fèmen zye yo sou pouvwa jidisyè a, Kou kasasyon. Depi lè sa, kriminèl yo vini ak yon estrateji akò. Nou pa bliye akò 21 desanm 2022, Ariel Henry, André Michel, Nenel Cassy ak akolit li yo. Pèp la tèlman zonbifye, Ariel tonbe, akò 21 desanm 2022 rete kanpe kou ke makak nan figi tout moun. Nan figi laprès ak tout ti ekip vòlò gouvènman Ariel yo, yo kontinye jwenn tolerans pou yo pilonnen konstitisyon 1987 la ak meprize pouvwa jidisyè a, Kou kasasyon. Kriminèl ak kowonpi akò 21 desanm yo tèlman alèz, yo rantre nan yon lòt akò ki rele akò 3 avril 2024 ki kreye yon krèy Konsèy prezidansyèl tranzisyon, 9 vòlò, 9 dinozò sistèm kowonpi an ki aksepte egzekite lòd papa yo nan entènasyonal la nan vini avèk tchoul yo rele Garry Conille an kòm premye minis. Yo kontinye pilonnen konstitisyon 1987 la ak meprize pouvwa jidisyè a, Kou kasasyon. Sa k pi rèd la, semèn pase a, kriminèl yo mete ak ansyen kowonpi sistèm yo, yo pwofite de rezilta eleksyon peyi Etazini pou yo òganize yon kout fòs e mete deyò nan primati a tchoul entènasyonal la yo rele Garry Conille. Kriminèl k ap kraze peyi a depi aprè 1986. Ekip Aristide la, plis ekip Preval la, plis ekip oligak sektè prive a fè yon sèl kont pèp la e pran tèt tranzisyon politik la de fòs, san dyalòg ak pèp la. Pèp la deyò, pèp la nan lari. Se pou sa, Viv Ansanm ap di ekip Lavalas la, ekip Verite Inite a, ak ekip oligak kowonpi sektè prive a, se byen konte, mal kalkile. Viv Ansanm ap di klèman, kou a p ap pase. Konstitisyon 1987 la ap sispann pilonnen. Pouvwa jidisyè a, Kou kasasyon an, ap sispann meprize. Pandan depi 40 dènye ane yo, vòlò nan palè, vòlò nan primati ak ansyen vòlò nan palman an fin kraze peyi Desalin nan epi vle mete li sou do Viv Ansanm. Papa nasyon an mande Viv Ansanm aplike estrateji 18 novanm 1803 a pou rive premye janvye 1804 la. Peyi a dwe libere. Ayiti pral libere. Pouvwa jidisyè a, pouvwa jidisyè a pa manke mòso. Pouvwa jidisyè a pa soufri ni pwoblèm legalite, ni pwoblèm lejitimite. Kidonk, nan non prensip legalite ak lejitimite, Viv Ansanm deklare jodi lendi 18 novanm 2024 la ke egzekitif ak lejislatif la pa egziste Ayiti. Si yo te egziste, yo ta si yo te egziste, yo ta kout yo ta koute vwa pèp la. Si yo te egziste, yo ta pran chimen dyalòg pou lapè tounen anndan peyi a. Viv Ansanm deklare se sèl pouvwa jidisyè a li rekonèt. Se sèl pouvwa jidisyè a ki pa soufri pwoblèm legalite ak lejitimite. Sou baz tout sa ki di la yo, Viv Ansanm deside, apati jodi 18 novanm 2024 la pou rive premye janvye 2025, li ap libere Ayiti anba zago egzekitif kriminèl ki asasinen Dickson Oreste la. Didier Fils-Aimé, Préval, KPT Leslie Voltaire, Louis Gérald Gilles. Nenel Cassy Aristide la. San Dickson Oreste p ap koule pou granmesi. Viv Ansanm deside remèt pouvwa a bay pouvwa jidisyè a, Kou kasasyon an. Viv Ansanm mande tout jij Kou kasasyon yo prepare yo apati jodi 18 novanm 2024 la pou sove peyi a, retounen Ayiti sou chimen konstitisyon 1987 la, nan dyalòg ak lapè. Viv Viv Ansanm, viv lapè, viv dyalòg, viv Kou kasasyon, viv Ayiti. Mèsi. E batay la kare. Jan nou di l la, nou kare batay nou. Moun ki pa konprann nou tou pa konprann. E Bondye fè nou pa konprann li tou. Paske si anpil nan nou te konprann e si anpil nan nou te konprann batay la la, e li pa t ap bon pou nou. Ou konprann mwen? Yeah, li pa t ap bon pou nou. Dieu merci. Dieu merci nou pa konprann batay la. Ok. Bondye fè nou pa konprann batay la e ke nou menm nou ap avanse. E batay kare. N ap retounen ti moun ki pa bezwen pa sòti. Ok. Moun ki pa bezwen pa sòti. Nou kare batay la. E nou kare batay sa anfas CPT a. Ok. Moun ki t ap fè manti, moun k ap fè divèsyon, e pou Garry Conille, e nou e byen konte mal kalkile. E Garry Conille se yon kowonpi, yon vòlè, yon vòlè an mwens. E ke lòt vòlè parèy li yo mete atè. E jan m te di l deja, M panse se pi bon travay vòlè sa yo fè. 9 vòlè sa yo depi yo moute, se pi bon travay ke yo fè, kote ke yo mete on vòlè tankou Garry Conille atè. E m panse ke pa gen plis ke sa, n pa mande plis ke sa. E. Moman an rive kounye a pou CPT a li menm di mo pa l avè nou. Kisa n ap tann nan men CPT a? N ap tann demisyon CPT a nèt. Ok. Nou pa nan CPT a. Epi nou fini, e nou kanpe dèyè sa. Batay kare ti mesye, itilize tout fòs nou, Viv Ansanm ap itilize tout fòs li. E tout moun ki kanpe devan Viv Ansanm e pou malè w. Nenpòt otèl ki pran abitid ap sere politisyen an Ayiti, sa w pran e pa w. Otèl la ka peye, si otèl la pa ka peye, anplwaye nan otèl la ka peye. Le tout pour le tout wi, Viv Ansanm ap jwe. Viv Ansanm ap jwe le tout pour le tout. On otèl ki kache on politisyen, si nou pa ka pran otèl lan, si n pa jwenn mèt otèl la, menm anplwaye otèl la ka peye. Rezon. Yo di nou depi nou vin anba live gang, FBI pral mennen ankèt sou nou e ke pou yo mare nou. Bon nou vin anba live gang, tande diplomat. Men ala pèp yo ka pase nan rizib mesye. Ala pèp, ebyen diplomat la nap gen bezwen wi lè viv ansanm fin pran pouvwa la. Nap gen bezwen diplomat la wi. Yeah, nap panse nap gen bezwen diplomat sa wi. Lè nou fin pran pouvwa, nap gen bezwen l. Poukisa ou konnen anpil nan nou map bloke nou la? Pou lach. Pou lach. Plede rete dèyè telefòn, plede ranse, nou bezwen mouri, epi nou pa met kan pou n vin chache m. Annik mennen, plede vin ranse tenten nou pa bezwen.